Jodi a 27 septanm, sa make pou mwen 3 zan, 8 mwa e yon semèn depi m te gen yon kòlèg ki te nan yon sitiyasyon depriman. M te oblije fè yon sakrifis. Mwen prete yon kantite kòb nan yon mikwokredi pou m te ka prete kòlèg la. Se yon kantite kòb menm mwen menm m pa t ap prete kòb sa pou tèt mwen. Brèf, anpil moun di gason pa konn zanmi fi, men mwen menm m pa wè l konsa. Chak jou, m ap resevwa gwo menas. Sa menm fè m pèdi travay mwen. Men, mwen te fini pa remèt kòb la. Mwen te vin kontan tou pou manmzèl, paske 1 an aprè l te vin kwaze avèk yon nèg, nèg la rann li milyonè nan 6 mwa. Aprè sa l kite l. Men kòb m te prete a vin yon ti monnen pou li. Nan yon klendèy li ka jere sa. Sof ke, jodi a la, sa fè 86 yèm randevou mwen gen avè l pou l te ban m mwatye nan kòb la. Paske m vrèman nan difikilte. Timoun, lè m ap pale nou de difikilte ak pwoblèm, ka pa m nan spesyal. Maten an la m ouvri frijidè m pou m jwenn yon ti dlo pou m bwè, l ap mache a vid. M pa bezwen pale nou ke m te ka imajine jwenn yon bagay pou m manje. Kòm mwen gen randevou a, menm si sa fè 86 yèm fwa l ban m randevou, m pati avèk espwa. Yon espwa ki vin pwodui lakay mwen yon sòt de fwa. Paske kay sa n ap gade a la, nan moman menm m ap pale avè nou an la, kay la bout. M kòmanse jwenn ti presyon. San konte bil kouran, bil entènèt, elatriye. M gen sèlman 100 goud m ap konsève, sa gen 2 jou m pa manje l, m pa bwè l. M di, m ap mete gaz nan machin nan avè l maten an la pou m al kote manmzèl yon fason pou m ka rive pi rapid. Menm lè machin nan pa fin kondjòm, men m p ap rate randevou a. Touswit, gon lide k di m, monchè, al verifye lwil machin nan, paske gon lwil ki t ap pede tonbe depi avanyè. Piga w al vin stat machin nan la pou w al mete apse sou klou. Mwen verifye vrèman. O o! Machin nan prèske pèdi twa ka lwil ki nan motè a. M pa kwè. Papa m te montre m fè sa pou m siye getch la. Aprè sa pou mwen remete l nan motè a pou mwen verifye. Donk, lòske mwen reverifye, donk, bon, mwen li a mwatye. Donk, se pa yon risk m ta sipoze pran. Men kòm mwen espere kòb la, m di m reziye m, m ap fè lawout. Pa kont, mwen eseye rele manzè avan m deplase, paske si m pa jwenn li, m ap nan gwo pwoblèm. Men m kanpe deyò ap tann ou wi. Se pa dat non. M pa wè w non mwen menm. Devan lakay mwen m ye wi ti gason. An, m panse se devan lakay mwen wi. M gentan ap verifye. Sa w ap vin fè lakay ou granmaten sa a? Non, m wè machin nan ap vini. M kanpe pou m al verifye. Epi kounye a, toutswit m wè se pa ou menm, m poze. Antouka. Men ban m di w yon bagay, ou konnen m ap vin kote w. So, pa fè m fè kòve. Ah, ou pa bezwen fatige w, tout bagay rezoud. Se ou menm m ap tann la wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap vini la. Babay. Oke, m ap tann ou. Se ou, se manzè devan l ye. Kounye a la, kè m on ti jan dispoze, paske se premye fwa m gen randevou avèk manzè pou m rele l nan maten pou m jwenn li. Antouka, m pral eseye deplase la. Bon, m konnen m pa gen kòb, m eseye tcheke machin nan, bon, m pa gen gaz, kòm m te konnen. Fò m verifye si vye 100 goud la la, ke m te ap konsève depi yè a, kòm li la, ebyen m ap demare. Brèf, nou pati. Premye objektif la, se pridan epi pase fè gaz. Paske kach mwen pral nan men m, pwoblèm mwen pral regle. Kote nèg ap mal vacuum. Anyway, mwen rantre pou m ale fè 100 goud gaz. Èske nou konn sa sa vle di? Ponp lan tèlman bay gaz la rapid, bon franchman m pa konn kilè m sot anba ponp lan. Rapid vit, m vin fè ti monnen gaz la epi m deplase, m ap fè lawout. Timoun mwen pridan pou m pa frape ak anyen, paske lavi m, pwoblèm mwen pral rezoud. Mwen pran yon liy ki dwat, yon fason pou m pa ofanse, pou m pa frape moun, pou m pa frape yon ti machann, pou m pa frape pyeton, yon nèg, m p ap ba w manti, si se double w vle double m, degaje w, ou mèt double m, sèlman pa antre sou mwen, pa frape m. Bon, si w frape machin mwen menm, m p ap ba w manti, m ap oblije kouri kite w, paske m pa ka menm nan diskisyon avè w menm. Eben, m pral resevwa yon apèl ke m pa t dwe dekwoche, ki pral baskile tout bagay. Alo? Yo, sa k ap fèt menn? Koze. Ah, ou wè yo arete kòlèg ou a yè, papa? Ki kòlèg sa, frè? Oh, yo arete manzè, papa. Manzè nan dwòg, frè m, yo arete manzè, papa. Ah, kote w jwenn ak bagay sa w ap di la menm? Monchè, si w te ka evite moun sa yo, evite yo tande menn. Paske manzè ap reponn kesyon dcpj la, frè m, evite reponn apèl manzè ou pa nan pwoblèm tande, papa. Ben oke menn. M tèlman kontrarye, m rakwoche nan figi frè a, san m pa menm di l m ale. Bon, li konnen l nan pwoblèm, malgre sa li rele m nan telefòn, li di m pou m vin chèche kòb. Siman se moun yo di l pou l denonse, epi l chwazi rele m pou l enkli m nan dosye dwòg li. Kòman moun mechan, mesye! Timoun fini pa konprann ke yon sakrifis se yon bagay sakre. Fè l avèk moun ki merite l. Paske se pa tout moun ki nan bezwen ke w dwe ede. Epitou, se pa tout moun ke w swete byen pou li, ke li menm li swete menm bagay la pou ou an retou. E ou menm? Di m kisa w konprann?